Bonjou, jodi a nou vin prezante nou yon sipè aplikasyon k ap fè nou e vrèman byen e k ap fè kè nou kontan tou. Kisa l ye? Yon aplikasyon kote e menm moman ou sou WhatsApp, si ou ta gen yon lòt mesaj ki vini sou lòt aplikasyon yo, tèlke e Facebook, YouTube, Messenger, ou pa bezwen sòti sou WhatsApp lan, w ap tou jwenn posibilite pou antre sou lòt aplikasyon sa yo otomatikman. N ap mande pou nou swiv videyo a de A a Z pou nou kapab wè kòman n ap fè sa, e nou menm tou pou nou ka sèvi pwòp tèt pa nou. Paske li vrèman bèl, li vrèman enpòtan tou. Paske le moman yon moun ekri nou sou WhatsApp, nou pa bezwen nan kouri touye tèt nou pou n ap kite WhatsApp la, pou n ap pral antre sou, e pou nou pral chèche kote aplikasyon e Facebook ye oubyen YouTube tèlke lòt yo. N ap swiv byen, nou prale sou Play Store pou n al e enstale yon aplikasyon k ap pèmèt nou fè sa, men aplikasyon an pa twò lou e n ap kapab telechaje l, li p ap bay telefòn nou pwoblèm. Nou prale sou Play Store, lè nou rive sou Play Store, nan ba de rechèch la, n ap tape Floating Toolbox, men nan anlè a. Ok, n ap neke klike dwèt nou sou li senpman pou nou enstale l. Ok, n ap enstale l la. N ap mande pou nou swiv. E n ap wè l ap download jis pou l kapab enstale. N ap mande pou nou pran pasyans. Sa vle di otomatikman ou sou Facebook tou. Yo voye yon mesaj ba w sou WhatsApp, ou p ap bezwen kouri kite Facebook la pou w pral chèche aplikasyon WhatsApp. W ap toujou jwenn posibilite pou w antre sou WhatsApp byen rapid e fasilman. Nou prale la kote yo di pou nou ouvri l lan. Ok. N ap swiv. Premye bagay nou gen pou nou fè, nou prale nan de sa yo la pou n al kwoche yo. Apre, otomatikman ou klike sou youn, l ap vin ba w sa la. Ou pral kwoche sa. Epi w ap tounen bak. Ou fè yon ti bak. Epi ou vin kwoche dezyèm sa la. Apre sa, kisa w gen pou fè? Ou prale la nan Select App. Kounye a w va chèche tout aplikasyon ou gen ou plis itilize yo. Tankou e Facebook. N ap swiv. N ap swiv ansanm avèk mwen. N ap pran Messenger. Men nou menm nou gen volonte pou nou chwazi tout sa ki nou vle. N ap pran WhatsApp. N ap pran YouTube. Pran YouTube Studio. Sa vle di nou menm tout sa, tout se aplikasyon yo ye. Nou pran Messenger. Ok. Nou menm n ap chwazi tout sa, n ap pran e Gmail. N ap chwazi sa, sa ki nou vle nou menm. Paske otomatikman, jan m sot di nou an, otomatikman ou sou WhatsApp, ou p ap bezwen touye tèt ou pou w kouri pral chèche e Facebook lè yo voye yon notifikasyon ba ou sou li. De menm pou Messenger a tou. Ok. Kounye a kisa n ap fè? N ap fè back pou n al montre w sa ki nou di w la. E kòman n ye, kòman n e manevre. W ap wè icon sa la, li pozisyone l la. Se toujou aplikasyon an. Ok, m pral pran yon egzanp. M ap antre sou WhatsApp. Men WhatsApp. Otomatikman m antre sou WhatsApp la. M pral ekri yon moun. Dan le ka, m ap fè kòmsi m ap ekri moun sa la. E pi, men ti icon nan li anlè a la, li toujou sou ekran an. M ap tape dwèt mwen sou li. Otomatikman, m tape dwèt mwen sou li, w ap wè tout aplikasyon yo, yo deja e baze nan pozisyon an la. Ou p ap bezwen nan touye tèt ou pou pral, lè yo voye yon mesaj ba ou pandan w sou WhatsApp, pou pral touye tèt ou pou w ap kite WhatsApp pou al byen lwen. Ok, li deja tou prè a, men nou ka voye l nenpòt kote ou vle sou telefòn nan, nan nenpòt pozisyon. Si yo voye yon mesaj ba w sou e kont Gmail ou tou, w ap annik antre sou kont Gmail ou. E pandansetan ou sou kont Gmail la tou, yo voye yon mesaj ba ou, otomatikman ou klike dwèt ou sou sa, l ap voye, l ap voye, l ap mennen, l ap tou e mansyone tout aplikasyon yo ba w, jis sou sa yo voye notifikasyon an ba w pou kapab rejwenn li otomatik, pou pa bezwen nan touye tèt ou, e nan pa si pa la, e ki vrèman enpòtan. Ebyen se sa nou te pote pou nou kòm nouvo videyo jodi an sou chanèl lan. E n ap mande si nou renmen ide a pa neglije mete like e abòne, ou menm ki poko fè l, ou menm ki deja fè l tou n ap di w mèsi tou paske pou ankouraje travay lan se abòne, pataje videyo yo pou lòt moun kapab sèvi pwòp tèt pa yo. Tchaw tchaw, a la pwochèn pou yon lòt nouvèl videyo k ap pi bèl ke sa nan yon pwochen videyo.